Nèg yo fouye m, yo pran telefòn pòtab mwen, tout bagay mwen nèt nèg yo fouye m. Nan ki zòn yo fouye w la? Yo fouye m, yo fouye m devan makèt la, devan makèt la yo fouye m. Ki bò w te abite ou menm? M abite vil Braye, yon manje m pral achte. Lè pou m tounen, m pa ka tounen, nèg yo gentan pran tout bagay sou mwen nèt. Gen moun yo bat, nèg yo tiye plis jèn, paske yon pakèt jèn tifi nèg yo tiye, yo tiye anpil moun. Devan Kalèb la. Devan Kalèb la. E la, m pa bezwen nan men leta, sèlman pou leta ede m nan tout fason. Pyès m ka rale avèk zouti m yo sèlman yon chanm kay sèlman, e sèlman sa, paske m pa t sou kont leta mwen menm. Sa w konn fè kòm metye, ou di pyès. Mwen aprann bakolodè, mwen fè seramik, m aprann mekanik. M gen diplòm tou le 3 bagay sa yo. Kote yo? Yo tout boule. E maten m fè tout entèvansyon m rive anba premye kay mwen, dife nèg yo mete, dife. Bagay la fè m mal, bagay la fè m mal. Lè m ap gade m wè timoun sa yo ka zam sa. Gwosè zam sa yo m wè nan men timoun sa yo. Timoun yo pa ka achte zam yo vre paske depi ti mesye yo pale yo di menm la Sendomeng yo pa ka ale. Gouvènman, moun ki gen plis pase m k ap ba ti mesye yo zam pou detwi lavi m mwen menm k al lekòl. Bagay la fè m mal, bagay la fè m mal. Depi samdi m pa bon se pou m sou lou. Depi samdi m nan lari men jis kounye a m nan lari. Yon sèl zam gen nèg yo tiye l. Nan ba moun zam tout kote nan peyi a. Men jounen jodi a men ni. Sèl depi lè sè m nan mouri e sèl mwen paske se yon kay se yon kay li te anfèmen menm te gen lòt moun ki te kontinye ap fè anfèmen kay la moun yo te kòmanse ap ban m move pwoblèm di konsa m aprann metye m al lekòl bagay sa pa bezwen rive m degaje m peye kay la 8000 dola men m apèn peye yon 8000 dola pou m double kay la ankò men nèg yo boule kay moun yo ak tout bagay.